Hello la famille, kòman nou ye? N ap salye w. Se Refleksyon Nasyonal jodi a ki antre lakay ou pou yon lòt emisyon. E deja nou di w byenvini sou chanèl pa w la. Si ke ou menm ou potko abòne, n ap konseye w fè sa kounye a, aktive ti klòch de notifikasyon pa w la pou w kapab toujou rete enfòme chak fwa ke nou menm nou pote yon nouvo enfòmasyon pou ou. Ebyen la fami, yon gwo panik ki boulvèse lemond, ki mete lemond sou tansyon nan moman ke nou menm n ap pale ansanm avèk ou la. Kisa bagay la ye egzakteman? Ebyen, Etazini li menm frape Iran avèk yon operasyon militè san avètisman pandan lagè antre Iran ak Izrayèl t ap simen panik atravè Mwayen Oryan. Kesyon nou petèt kapab poze, ki rezon ki lakòz Etazini li menm li deside antre nan gè Iran ansanm avèk Izrayèl la? E ki konsekans sa li menm li kapab genyen sou mond lan? Ebyen, san pèdi tan, ann al wè kèk detay ki genyen sou gè sa a antre Iran ansanm avèk Izrayèl kote Etazini li menm li deside antre nan batay la jiskaske li arive bonbade Iran ansanm avèk 3 3 bonm nikleyè. San pèdi tan, ann antre dirèkteman nan detay yo. Oparavan, tout bagay te kòmanse lè Iran te lanse premye misil li sou peyi Izrayèl kòm repons ak asasina kèk jeneral iranyen ak domaj sou sit relijye Iran yo. Lagè sa a te gentan ap flanbe antre 2 peyi yo depi mwa davril e li pa t sispann grandi piti piti chak semèn. Izrayèl te reponn ak plizyè atak ayeryen sou teritwa Iran, epi Iran li menm te kontinye lanse misil ak dwòn sou vil izrayelyèn yo ki te mete sivil yo an danje. Vrè koz ki fè Etazini li menm li antre nan gè a, ebyen se sa menm ki pral mete lwil sou dife a pou fè batay la rive kote l rive a la. Pou n fè w konprann pi byen, Etazini li menm li te gentan ap sipòte Izrayèl anba men ak lojistik. Men lè Iran te kòmanse apwoche nivo danjere ak kapasite nikleyè l yo, ebyen administrasyon ameriken an te deside frape. Daprè Pentagon, objektif atak sa a se te anpeche Iran li menm rive fabrike zam nikleyè. Eske nou tande? Objektif Etazini li menm se te anpeche Iran fabrike zam nikleyè. Se rezon sa ki mennen Etazini lanse operasyon kote avyon B-2 ak misil te frape tankou Fordo, Natanz ak Isfahan. Men gon lòt eleman ki fè tout moun sezi. Kisa bagay la ye? Se atak ki fèt sou prizon Evin nan nan Teheran ki se kapital Iran. Yon prizon ki jeneralman kenbe opozan politik ak kèk espè ki kenbe opozan politik yo, kèk espè panse sa se yon siyal klè ke Etazini li menm ap voye pou di rejim lan, nou pare pou kraze estrikti enteryè nou, si nou pa sispann menase sekirite mondyal la. Sa se mesaj pou rejim iranyen yo. Mezanmi bagay la konplike nan lemond Paske jan bagay sa ap dewoule la, mwen kapab di nou onètman se prèske twazyèm gè mondyal la ki prèske eklate. Men nou menm, nou pa konnen, n ap swiv pou n wè kijan bagay la li menm li ap dewoule tou piti, tou piti, paske nou sonje m di nou depi nan mwad avril, gè sa li menm li te gentan kòmanse. Sa ki evidan pou n konnen, depi apre atak Etazini li menm li fè sou peyi Iran an, apre li fin lanse 3 bonm nikleyè sou Iran, ebyen depi lè sa tout je brake sou Mwayen Oryan an. G7 tankou Almay, Brezil, Kata ak Arabi Sawoudit, yo lanse yon apèl pou fè lapè epi mande dezeskalasyon, malgre sa Iran toujou menase e l ap toujou fache si tout fwa ta gen lòt atak ki fèt nan sou tèritwa iranyen an. Yon ti eleman ki enpòtan pou n konnen, pandan moman sa yo la, pri petwòl la gentan ap moute piti piti nan kèk peyi tankou Larisi, Lachin. Peyi sa yo deja fè apèl ansanm avèk Etazini pou fè l konnen fòk li sispann foure tèt li nan zafè Mwayen Oryan. E sa ki enpòtan, gen plizyè analis ki kòmanse pè paske yo pa vle paske yo pa vle bagay la pete plis pou si Iran li menm li chwazi reponn Etazini aprè atak Etazini li menm li fè sou li a. E sa k fè gen anpil moun ki kòmanse pè si Iran ta chwazi reponn Etazini aprè 3 lansman bonb nikleyè sa yo. Jiskaprezan, sa k ap di e sa ki rete kòm kesyon, premyèman, Iran poko reponn ak fòs paske yo gentan atake l. Men tout moun rete sou gad yo. Sa ki rete kòm kesyon, se kisa k pral rive si Iran frape yon baz ameriken nan peyi Irak oswa an Siri? Èske sa ap mete plis peyi nan gè sa a? Nou pa konnen. Èske gen yon gwo lagè? Èske gen yon gwo gè mondyal k ap eklate dans les jours à venir? Nou pa konnen. Se sa yo ki rete kòm kesyon k ap poze nan mond lan. Paske jan bagay la prale la, se pa yon bagay ki piti ditou fanmi, zanmi, abòne nou yo. E se la n ap tou klotire fen emisyon nou pou jounen jodi sila, fanmi, zanmi, abòne nou yo. E si gen yon bagay ke ou menm ou bezwen konnen, ou bezwen konnen plis de gè sa a ki kòmanse eklate a, sèl sa ou gen pou fè, se pa neglije abòne ansanm avèk chanèl sa ki se Refleksyon Nasyonal pou kapab toujou rete enfòme pou si ta gen yon bagay kèlkonk ou menm pou kapab toujou enfòme. E sesi se pa sèlman sa k ap pase aletranje men nan pwòp peyi pa nou. Ebyen, se te Refleksyon Nasyonal ki te ansanm avèk ou la fanmi, n ap pran randevou pou yon lòt emisyon trè byento. Babay tout moun, a la pwochèn.